Silvouplè, pandan w kanpe la, ou pa wè ti dam sa pase pou mwen? M gen 3 mwa m chache, m chache m pa ka jwenn li. Silvouplè, pandan w kanpe la, ou pa wè l pase, ou mèt gade pran san w. Wè li, tèt koupe wi, sanble a vre wi. Mesye, silvouplè. Men li, men li, wè li, si e te lontan m pa t ap gen pwoblèm sa non men. Kòmsi te lontan, tout bagay yo te fasil kòmsi ou t ap gade nan radyo limyè. Depi w bay enfòmasyon ou t ap jwenn li. M ale nan tout radyo. Ou di 3 mwa l genyen. M ale nan tout radyo. Pa yon kote m pa, pa yon kote m pa ale. Pran son gade foto a. Li pran retire mwen nan telefòn mwen. Kòman? E kòman? E kòd la moute ey men. Retire kòd la mwen. Epi bon m voye foto a pa WhatsApp ba ou pou ka, m ap, w ap, w ap peye w pou sa wi. Ki WhatsApp sa w pale m la men? Retire kòd la mwen. Retire kòd la mwen. Vini, kòmsi vini, nèg la kòmsi l bezwen dejenere. Mèsi Bondye. Retire tenis ki nan pye w la frè. Vre, kòmsi ap plede bagay sèksi sou lòt bò, nou santimantal, nou santimantal, retire mayo a mwen, kòmsi Ayiti, e sèl ou menm ki ka dèyè li. Fanmi an pa ka pèdi de. Ba chofe lòt bò, chofe Ayiti a mayo l. Fanmi an pa ka pèdi de. Fanmi an pa ka pèdi de. Sa pèdi deja, sa pèdi deja. Fanmi an pa ka pèdi de, ban m chans mwen. Retire tout chans mwen. Aprè li, m ap fonksyone. Mete jeans, fè bagay, se yon bon bagay. Patnè, fè anpil tande men m pa ka al nan lari a non frè. Se kòmsi menm, jeton w rad sa petèt, èske w t ap byen frè? Yo retire cherizèt la. Byen, frè. M pa konprann anyen men kòmsi men ni, nèg ap mache nan peyi a. Kounye a tout moun pral wè patnè, m p ap ba w manti, tout moun pral wè w renmen sè w la. Konprann w ap chache mete rad mwen yo atè frè. Apa w met rad mwen yo atè big? Sè a sal yo, konsa m pral pase yo wi. Retire chemizèt la mwen big man, e konsa m ap abiye vit avè. Pa vit frè. Gen pafen, wi. Shit, m alo menm. Retire kalson mwen frè.